Bonjour, bonswa. Sa depan de lè ou pral gade videyo sa. Deja nou swete w byenveni sou chanèl la. Ou menm ki abòne avèk nou deja, nou di w mèsi anpil anpil pou sipò w. E ou menm ki poko abòne avèk nou, n ap mande w pandan w ap gade videyo sa, pa neglije abòne avèk chanèl la pou pa rate pyès nan videyo nou yo. Sou chanèl sa, w ap adore Bondye e w ap jwenn titoryèl. Ke Bondye beni nou. Nou pral montre w nan videyo sa kòman w kapab siprime spam sou telefòn ou. Donk gen moun ki pa konnen kisa spam nan ye. Spam nan se mesaj ki inapwopriye avèk videyo ke moun ekri anba videyo ki pa bon pou videyo. Donk nou pral montre w kòman pou kapab siprime yo. Siprime spam nan sou telefòn ou nòmalman avèk nan aplikasyon sa ki sou telefòn ou deja ki se Chrome. Nou klike sou Chrome la pou nou kapab montre w. Ok, li ouvè ba nou kounya. La, kote ki make rechèch lan, ou ka, yon moun ka ekri www.youtube.com si ou vle, e konsa tou kote ikon YouTube la ye la, ki make YouTube la, ou ka neke klike sou li. Mwen m pap fè rechèch lan, m ap neke klike sou sa. Nya kisa nou pral fè la? Lè l ba nou l konsa, nou pral sou 3 ti pwen sa yo pou nou kapab mete l sou vèsyon òdinatè. Ok, nou pivote ekran an monte. Ok, la ki di vèsyon pou òdinatè, nou klike sou li. Ok, pandan l fin ouvè ba ou konsa, kounye a n ap agrandi ekran pou nou kapab montre w dirèkteman byen nòmal. Ok, lè nou fin agrandi l konsa, nou pral klike sou ikon sa ki se ikon chanèl ou a. Ok, kounye a nou pral klike sou votre chaîne. Kounye a nou pral klike sou YouTube Studio. Ok, kounye a nou klike la. La yo di w kòmantè relatif a une chaîne. Sa vle di se la tou ou pral jwenn tout kòmantè ki fèt sou chanèl ou a. La yo di w piblik, sa vle di sa se mesaj ke yo pibliye deja. La yo di w en cours d'examen. Sa vle di mesaj ke anvan yo pibliye yo e yo egzamine yo èske yo bon. La yo di w spam potansyèl. Examen en cours 0, spam potansyèl 0, sa vle di m pa gen spam sou pa m nan. Men se jis vle montre nou kòman pou nou siprime yo. Donk, pou siprime yo, lè w genyen, w ap meke klike sou potansyèl, spam potansyèl. Lòske ke ou klike sou li konsa la, li pral montre w kote pou siprime. W ap wè mwen menm, piske m pa gen spam, yo di m, bravo, vous avez modéré tous les commentaires. Sa vle di m pa gen spam la tou. Si te gen spam, anba pati sa ou wè k make filtre a, yo t ap montre w spam yo. Yo t ap montre w kote pou klike tou pou siprime spam yo. Donk mwen menm m te vle jis montre nou kòman ke nou kapab siprime spam sou telefòn nou. Donk nou kanpe la avè w, ou menm m panse ke w ap konprann li. Pa bliye kòmante videyo a pou nou, pataje l, like li. Konsa w ap kapab ede nou avanse plis. Mèsi davans.